Bonjou, bonswa la fami, kòman nou ye? Se toujou yon plezi sou chanèl Kaya F 021 prezante w yon nouvèl videyo. Pa ka pa remèsye chacun de nou ki abòne avèk paj lan, ki ap ede m avanse, ki ap ede travay la kontinye. Se toujou yon plezi pou m prezante w bèl videyo k ap itil ou moralman, sikolojikman. Nan videyo jodi a, mwen vini prezante w 4 fè, 4 lwa de la psychologie k ap itil ou e osi k ap ede w avanse e k ap ede w moralman, k ap ede w sikolojikman e osi jiska abouti avèk yon siksè. Ankò mèsi paske w toujou gade videyo nou yo e w toujou pataje yo. Ann nou antre dirèkteman nan videyo a. 4 lwa de la psychologie k ap itil ou. Youn nan premye lwa de la psychologie ke m ap pataje avè w jodi a, k ap ede w avanse e osi k ap itil ou pou lavi. Sonje tout sa ke m te di w nan videyo avan e nan videyo jodi a, youn nan premye lwa de la psychologie ke m ap pataje avè w, konsantre w sou ou menm, moun ap toujou vle bay kritik pou de vi w. Anpil fwa, ou konn pa konsantre w sou ou menm, ou konn pa fokis de ou menm, men w fokis pito de lòt moun. Ou pa fokis de sa w gen pou regle, men pito fokis sou lòt moun, sou sa petèt ki p ap itil ou anyen. Depi w pa fokis sou tèt ou, ou p ap ka abouti avèk okenn siksè. Se si. Fokis sou ou vle di yon pakèt bagay. Fokis de ou vle di tou jere tan ou. Kòman ou pase tan ou? Kòman ou jere tan ou? Èske w te konnen fason ke w pase yon jounen, li posib pou pase yon semèn konsa? Èske w konnen tou fason ke ou admèt pase yon semèn, li posib pou w pase yon mwa konsa? E si w aksepte pase yon mwa konsa, prèv ke w ap pase yon ane konsa. E si w pase yon ane konsa, w ap pase 1 an, 2 zan, 3 zan, menm jan. Fokis sou ou, se jere tan ou. Fokis sou ou, konsantre w sou ou, se regle sa ki enpòtan pou ou. Konsantre w sou ou, konsantre w sou sa k ap bon pou ou. E youn nan dezyèm lwa de la psychologie ke m ap pataje avè w, aprann kontwole vi w. Si w pa aprann kontwole vi w, yon lòt moun ap pran kontwòl li pou ou. Pran direksyon vi w. Si w pa pran direksyon vi w an men, yon lòt moun ap pran l pou ou. Imedyatman ke ou pa pran kontwòl vi w, yon lòt moun ap pran kontwòl la pou ou, sè ke moun sa a li ka lage w kote l vle. Anpil fwa, nou kite s on moun k ap dirije nou. Pandansetan, nou bliye pwòp tèt nou, si ke lavi nou depan de nou. Anpil fwa, se opinyon moun k ap mennen w, men ou bliye ke ou menm pèsonèlman, se ou ki mèt lavi w. Sonje nan premye a ke m te di w, konsantre w sou ou, fokis sou ou. E dezyèm bagay, pran kontwòl vi w. Sinon, yon lòt moun ap pran l pou ou. Imedyatman yon lòt moun pran l pou ou, pa lage chay sou do pèsòn. Se fòt pa w paske w pa pran responsablite w. Kisa w ap fè? W ap kontinye kite moun pran kontwòl lavi w oubyen w ap pran kontwòl lavi w? Youn nan twazyèm lwa ke m ap pataje avè w, pou tout pwoblèm, difikilte ke w rankontre deja, aprann ke yo brize kè w se vre, men yo pa la pou detwi w. Leson ka pase tout fason. Sitou nan move moman yo, se la ke ou aprann pi byen. Si yon bagay rive w, ou santi ke li kraze kè w, li brize may ou, pa met nan tèt ou se fini. Gen espwa toujou. Nan twazyèm lwa, se pou tout sa ki vini pou brize kè w, pran yo pito kòm yon leson, pou pa tonbe ladan yo ankò. Pa konsidere yo kòm echèk, yo pa echèk vre, yo just la pou aprann ou, pou ede w avanse. M vle ke ou ouvri entèlijans ou pou konprann ke w ap andire anpil pwoblèm se vre. Ou te kòmanse sa al kanpe se vre. M vle di w ke ou ka avanse toujou. Paske pwoblèm yo, yo pa echèk, men yo la pou yo ba w yon leson. Yon leson k ap pèmèt ou rekipere vizyon w. Yon vizyon ke petèt ou te gen avan, ou panse ke se fini. Non, pwoblèm yo, yo vini pou ede w rekipere vizyon w. Kounye a, m vle w ban m yon ti atansyon tou piti. Dènyè lwa ke m ap pataje avè w nan videyo sa, ki se katriyèm lwa, m vle w ban m yon ti tan pou w tande e konprann trè byen. Katriyèm lwa ke m ap pataje avè w, fyè de tèt ou pou tout sa w pase deja. Panse tèt ou byen pou tout sa ke w pase deja, difikilte ke w rankontre, pwoblèm ke w rankontre. Fyè de tèt ou. Se katriyèm lwa. Fyè de tèt ou pou tout sa w pase deja. Ou pase moman grangou, fyè de tèt ou. Ou pase moman ke timoun pa ka al lekòl, pwoblèm, fyè de tèt ou. Raple w pou tout sa w pase deja e w simonte yo. Ou pa ka fè bak la. Lè pou te fè bak la, l pase deja. Fyè de tèt ou. Panse tèt ou pou wè. Gen lòt moun ki t ap rive nan faz ou ki t ap dekouraje. Men ou kanpe dyanm. Se prèv ke ou s on fanm ki dyanm, ou s on gason ki dyanm. Fyè de tèt ou pou tout sa w pase deja. Pwoblèm yo anpil vre. Yo douloure. Yo fè mal. Ou santi o pwen ke ou pa menm ka reziste avè yo ankò. Men fyè de tèt ou. Gen espwa toujou. Ou santi w ap viv sèl omond pou tout sa ke ou pase deja. Gade pou wè èske la ou ka fè bak. Ou pran echèk. Sa pa vle di ke se fini, gen espwa toujou. Ou just la pou rekipere vizyon w. Fyè de tèt ou. Paske ou p ap kite moun pran desten lavi w ankò. Ou p ap kite moun pran kontwòl lavi w ankò. Fyè de tèt ou. Paske kounye a, ou pral aprann konsantre w sou ou. Fyè de tèt ou. Sa ou pase deja yo, yo pa anyen. Paske ou simonte yo. Pe enpòt sa w ap andire, ret konfyan. Konnen ke w se yon fanm, yon gason ki fò e k ap rive lwen nan lavi w. Se te tout yon plezi pataje yon si bèl videyo avè w. Si ke l te itil ou, kontinye abòne, kontinye pataje l ak yon zanmi, petèt k ap itil li tou. Sonje ke m renmen nou anpil e se toujou yon plezi panse pou nou. Mèsi paske w te gade videyo a jiska lafen. Mèsi paske ou abòne, mèsi paske ou like, mèsi paske w ap pataje l. Se toujou yon plezi. Sonje ke m renmen w anpil. A la prochèn. Fanm vanyan, gason vanyan. A la prochèn.